oligak kowonpi yo, yon gwo pati nan klas politik la, nan laprès tradisyonèl la, mete tèt yo ansanm pou yo kontinye kraze, dechèpiye ti rès resous ke nou rete a. Yo toujou ap pale ke yo kwè nan demokrasi. Yo toujou ap di ke se Ayisyen ki pou deside ki tip de gouvèneman ke yo vle, ki moun yo vle k pou dirije yo. Se yo k pou jwenn solisyon a pwoblèm yo. E poutan, jodi a li klè ke Etazini Damerik, avèk ènmi de lenteryè sa, mete tèt yo ansanm pou yo enpoze nou yon koulèv 9 tèt ki pa kab mennen n okenn kote, ke tout moun konnen ki pral echwe. Men sistèm nan dezespere. Sistèm nan vle rete atache ak privilèj li yo. Sa pa di yo anyen si timoun ap mouri grangou. Sa pa di yo anyen si moun pa ka al lekòl. Sa pa di yo anyen ke ensekirite ke yo òganize, ke yo sipòte, ke yo kreye depi pase plis 6 an, anpeche la repiblik mache. Sa pa pwoblèm pou yo. Se asote pouvwa, vin pran egzonerasyon tankou an 2004, vann peyi, kontinye piye, kontinye di tout sa Ayiti genyen se rezèv yo, pandan ke pèp nou ap kreve de fen. Nou mande popilasyon an, pèp ayisyen an, toupatou nan dyaspora a, an Ayiti, pou nou kontinye mobilize, pou nou kontinye reziste. Nou te di l deja, batay pou chanjman reyèl la, l pa fasil. Batay pou kraze privilèj nèg ki abitye nan vòlè, nan koripsyon, nan kraze, nan detwi, li pa fasil. Men on pèp ki detèmine, jan m wè n detèmine semèn sa yo, nou pa kab pèdi. Yo pa ka genyen nou. Yo kab fè sa yo vle. Eseye enpoze koulèv 9 tèt yo a. Men koulèv sa a p ap dire. E m pa menm kwè l ap kab rive lekòl la. Donk n ap kontinye. N ap fè tout sa n kab. Se devwa chak grenn Ayisyen. Se devwa nou tout pou nou kanpe e pou nou di non e pou n asire n ke sa pa kab rive okenn kote. Moun sa yo, kote yo jwenn lejitimite yo pou yo vin dirije peyi? Se blan k ba yo pouvwa. Donk kisa y ap vin fè? Y ap vin defann enterè blan pou yo kontinye piye rezèv petwòl nou. Sa n genyen, pa kite n met men sou li, pran lò nou, pran kobalt nou, pran iridyòm nou, pran tout sa n genyen, kraze e tout antrepriz Leta a, bonbade nou avèk diri e anpwazone yo, pou yo mete nou ajenou, kòmsi yo vle fè Ayiti tounen yon modèl dechèk, pou okenn pèp nwa pa kab kanpe e di viv la libète jan nou te fè l an 1804 la. Se pri sa a n ap peye. E fòk nou konprann sa. Moun sa yo se pa jodi a yo rayi nou. Se pa jodi a y ap fè n mal. Yo pa t ezite on minit pou yo anvayi nou, piye ti sa n te genyen nan bank nou an 1915. Yo pa t ezite an 1994 pou yo rantre la a, pou yo kraze enstitisyon nou o non de la demokrasi. Yo pa t ezite bonbade Somali. Yo pa t ezite kraze Lalibi. Donk yo gen yon pwoblèm menm avèk Lafrik e nou menm. E se yon bagay etranj ke tout fwa bagay sa yo rive a, se toujou sou administrasyon demokrat Ozetazini ke tout dezòd sa yo fèt. Donk Ayisyen frè m nan dyaspora yo, sè m yo, lè n pral vote, reflechi, èske se moun sa yo nou vle ki pou vin enpoze, ki pou vin kraze, kontinye kraze peyi Dayiti jan y ap fè l la? Negosye vòt nou anvan n vote nan eleksyon Etazini, negosye l, mande kisa y ap bay peyi a, mande yo pou yo sispann fè peyi a mal anvan nou chwazi. Paske youn pa pou nou vre. Kisa Frize te fè pou Koukou konsa? Si yo t ap fè yon bagay pou nou, nou pa ta la. Nou wè sa tou. Yo debloke plis ke 90 milya pou yo ede Taiwan, pou yo ede Ikrèn, pou yo ede Izrayèl. E nou menm ki gen yon pwoblèm la, kote moun ap mouri chak jou, kote yon ensekirite ap bat, ap taye banda nan peyi a, kote moun pa kab manje. Yo di wi, yo pral fè n kado 60 milya. Yon lòt fè n kado 22 moto. Men ki jan yo wè nou. Men ki sa yo vle. Èske se sa nou vle nou menm Ayisyen? M konnen non. Se pa sa nou vle. Nou vle yon Ayiti k granmoun tèt li. Yon Ayiti kote moun k ap viv avèk dinyite. Donk se pou sa m mande nou. Ann kontinye mobilize. Ann kontinye reziste. N ap genyen batay la. Li pa fasil. E m te di l deja. Men n ap genyen. Ann kwè nan sa. Mèsi, pèp ayisyen. Yon lòt bò, genyen ekip Guy Philippe la, mesye dam.